Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Encore une fois, mwen beni e onore pou m kapab nan pozisyon sa pou nou pale sur cinq caractéristiques de l'esprit de pauvreté. Ankò ou menm ki deja pran pozisyon pou kapab tande pawòl ke nou pral pale a yo. Silvouplè, n ap ba ou yon moman pou kapab pataje avèk yon kowòkè, pataje avèk yon zanmi, e kèlkeswa moun ki nan kontak ou, ou panse k ap bezwen tande pawòl sa. Bondye beni. Premye karakteristik se lòske ou gen yon dèt pèmanan entèminab. Donk, dèt sa pa janm ka fini. Ou toujou ap kouri lè w wè moun ke ou dwe. Se yon bagay ki just anòmal. Byeneme, an nou li, pou nou kapab kòmanse, an nou li Pwovèb chapitre 22 vèsè 7. Pwovèb chapitre 22, le vèsè 7. Kisa l di? Le riche domine sur les pauvres, et celui qui emprunte est l'esclave de celui qui prête. Èske w tande sa? Le riche domine sur les pauvres, et celui qui emprunte est l'esclave de celui qui prête. Donk, ou se esklav moun w ap prete nan men l lan. Donk, an dotre tèm, menm si w pa wè chèn nan men w, men ou se yon esklav, ou gen chèn nan men w. Reyèlman, paske w ap pede prete entèminab, sa pa janm ka fini. Donk, ou se yon moun ki nan lesklavaj, donk ki bezwen liberasyon. An nou li yon lòt tèks ankò, nan 2 Wa chapitre 4, le vèsè 7. 2 Wa chapitre 4, vèsè 7, kisa l di? Elle alla le rapportant, je m'excuse. Elle alla le rapporter à l'homme de Dieu, et il dit, Va vendre l'huile et paie ta dette, et tu vivras, toi et tes fils, de ce qui restera. Ou menm ki parese, ou konprann? Al vann lwil epi peye dèt ou. Donk, lòske lajan rantre nan men w, premye bagay pou w fè, e pa vin bay ofrann. E pa bay ladim, al peye dèt ou. Moun ou dwe yo, moun lè w wè yo w ap kouri pou yo a. Donk, rele yo, jwenn avèk yo, peye dèt ou. Wè, pa kouri al bay ofrann. Gen moun men kòb la antre nan men l, pa peye moun. Sa se mechanste. Dezyèm karakteristik moun sa a, li gen yon jenewozite eksesiv. Donk sa vle di, kèlkeswa moun li wè sou wout li ki pa gen soulye, li vle bay. Moun nan pa gen kay, li vle bay. Moun nan pa gen lajan, li vle bay. Epi e gade l gade, aprè sa li menm, lè l gade l wè li rete avèk anyen. Donk, m pa di w pa bay moun, m pa di w pa ede yon moun ki nan bezwen, m pa di w pa jenere anvè lòt moun. Men, se pa tout sa ke ou genyen pou bay moun, paske sa a se yon lespri de povrete ke li ye tou. A wi. Donk, tout moun ki nan pwoblèm, ou santi w sansib pou yo, ou vin gen yon senpati pou tout moun ki nan pwoblèm, alafen, ou menm, donk, ou vin rete konsa. Donk, sa a se yon vye lespri de povrete. Katriyèm karakteristik de lespri de povrete, nou kapab di timidite. An nou li 2 Timote chapitre 1 vèsè 7. Sa l di? Car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Donk, si Bondye pa ba ou yon espri, kiyès ki bay li? Kite kesyon sa pou reponn. Donk, lè ou timid, li rann ou lach. Lè ou timid, li rann ou pè. Lè ou timid, li rann ou enkapab pou fè sa ou gen bezwen. Èske ou konprann? Donk, timidite l pa soti de Dye. Donk, lè ou timid, ou santi ou pa gen fòs pou fè anyen. Donk, e ou gen yon grann destine, donk, Satan ledyab li menm, li kenbe w an otaj, li kenbe w nan yon kaj, li minote w, li anprizone w pou fè w timid, pou pa arive fè sa w gen pou fè. Donk sa se yon vye lespri li ye, fòk ou chase l lakay ou. Fòk ou lapriyè sou sa. Timid, timidite pa vyen de Dye. Donk si m te timid mwen menm, menm dèyè kamera sa la, m t ap santi m gen anpil pwoblèm pou m fè sa m ap fè a. Èske w konprann? Ou ka konprann, I get nervous. Gen de bagay ou pral fè, donk ou santi ou sa choke w. Ou konprann? Donk tout bagay gon lè pou kòmsi depi w ap fè yon bagay ou pral fè l pou la premyè fwa, ok, m ka konprann sa. Men aprè, donk w ap vin santi donk se yon bagay ki nòmal. Èske w konprann? Men pou fè lòt bagay ou pa timid. Ou konprann? Men kan pou fè travay Bondye, ou timid. Se yon pwoblèm. Donk fò w fè anpil priyè sou sa, paske gen de seri de bagay, timidite a li pa vin de Dye. Se pa Bondye k voye l, se pa Bondye k bay li. Fò w kapab gen ase kouraj. Konprann? Paske lè w timid, li fè w lach. Donk, reyèlman, li pa vyen de Dye. Bondye beni. Senkyèm karakteristik de lespri de povrete, se fos imilite. Donk, ou rive nan yon pozisyon, Bondye leve w, donk se jwi sa. Si Bondye, ou vin rive nan yon pozisyon, donk ou pa t gen sekirite avan, Bondye ba w sekirite, se jwi sa. Men bagay, non, m pa bezwen sekirite, m pa bezwen sesi, m pa bezwen sela. Non. Se fos imilite. Donk, yon moun achte yon telefòn 1000 dola US ban m. Ou konprann? Donk, m pral di w non, ban m kòb la. Donk, se yon mantalite de povrete sa. Èske w konprann yon bagay? Yon moun ap fè m kado yon telefòn, ou achte yon telefòn pou mwen. Kounye a m pral di moun nan, oh non, pito w te ban m kòb la pito. Non. Se yon mantalite de povrete. Donk, si w fè m kado 1000 dola, ou pa di m sa pou m fè avè l, mwen menm, m ap fè sa m vle avè l. E si w fè m kado 1000 dola, epi ou di m se telefòn m achte ansanm avè l, donk fò w ka wè m achte telefòn nan avè l. Lè moun nan wè w nan yon nivo konsa, donk demen si Dye ve, nenpòt lè a, kèlkeswa jan sa ye, li gen dwa ba w yon machin. Men lè w sou bagay radòtè, ou p ap regle sa w gen pou w regle, ou nan yon mantalite de povrete, donk gen anpil benediksyon w ap rate. Bagay yo anpil. Si nou gen yon degi pou n bay antanke yon sizyèm karakteristik de lespri de povrete, nou kapab di, se yon vye lespri parese deyò a, paresez. Medam yo. Medam yo eskize wi. Konnen m renmen nou anpil. M pa ta pale konsa. Se pa mwen menm ki pale. An nou li nan Pwovèb chapitre 6 vèsè 9. Pwovèb chapitre 6 vèsè 9. Kisa l di la? Parese, kilè w a sispann pase tout jounen ou kouche sou do? Èske e mwen k pale la? M pa di anyen la non. E kilè w a souke kò w leve sot nan dòmi? Donk ou menm ki toujou sou do sou TikTok, Instagram, tout lòt rezo yo nèt, paresseux, paresseuse leve. Kite kabann nan repo, lè sa yo se lè pou ap, ou konprann? Yon vye lespri de povrete k fè w sa. Bon, lè w konnen e dòmi k bon, e benediksyon nan. Radòtè k nan kò w, parese k nan kò w, leve 10 zè di maten, 11 zè, midi, 2 zè de laprèmidi, sou do sou TikTok, sou do sou Instagram, reyèlman, ou gen yon espri povrete k ap sou. Wè, sa l ye. E, silvouplè, lè m di nou parese a, Se pa mwen menm ki di bagay, se labib kap pale la. E piga nou, si, fò nou, paske m pa vle ap pede bagay, ap di parese, parese, epi nou pa subscribe, nou pa pataje, nou pa bagay, non, e pa nan sans sa non, m konnen nou pap parese non. Paske m pa janm oze pou m vin di nou parese la, paske fò nou pataje videyo a, reyèl. E sak pral vrèman pwouve tou m wè nou pa parese, paresez, ou konprann? Donk wè labib di sa la. An nou mezanmi antre nan destine nou, an nou sispann fè parese, an nou mete tout vye bagay sa yo de kote, epi pou n kapab antre nan destine nou, paske destine nou vrèman grand. Ah wè, donk Bondye deja trase l pou nou, e nou menm nou just gen de kondisyon a swiv pou nou kapab rantre nan destine nou. pou n kapab rete nan benediksyon ke Bondye deja mete sou tè sa a pou nou menm. Donk, reyèlman, m santi mwen kontan pou nou te pataje pawòl sa yo ansanm. Kenbe m nan priyè. Donk, travay la, li pa fasil. Lè w ap fè travay Bondye, li pa janm fasil. Men, nou konnen Papa nou ki anwo nan syèl la deja an kontwòl. Donk, nou pa pè, n ap avanse e nou konnen avèk priyè, n ap pli ke venkè. Donk, mèsi dabò e mèsi ankò ou menm ki deja pral pataje videyo sa avèk yon zanmi, coworker, e ou menm ki ap subscribe, paske lè ou subscribe, donk li pèmèt ke chak fwa videyo yo tonbe, m pa bezwen pataje l avè w, men ou menm l ap sèlman monte sou screen telefòn ou an, oubyen nan YouTube kote ou subscribe lan. Donk lè ou monte sou YouTube, w ap jwenn notifikasyon ki fè w konnen ke mwen te deja upload yon videyo. Bondye beni w, ke Bondye pase avè w nan yon nivo espesyal ke w pa t espere. Donk ke syèl la pale avè w e ke w tande vwa Bondye klè nan zòrèy ou. Donk kèlkeswa sa ki nan lavi w ki sipoze chanje, epi ou kapab fè sa w. Donk pa fè tèt di, paske Jezi Kris gen plan pou nou tout ki la, nou chak k ap gade m la, e mwen menm tou k ap pale a. Donk kenbe m nan priyè w pou Bondye kapab fè gras. Bondye beni w, n ap rewè ankò nan yon lòt sijè e yon lòt videyo. Bondye beni w. Glwa a Jezi.